Ok, baby. Ou menm ki mari m, si se pa ou ki pote flè, kiyès ki voye? M di w se pa mwen menm, ok baby, men moun nan mete kat la e di w regrèt ou. M pa gen pwoblèm tankou yon moun ka renmen w, se nòmal ou te ka gen yon moun ki toujou renmen w, that's normal, m pa fache avè w pou sa. Sa vle di mwen menm ki bon moun adrès an m ki voye flè pou mwen la? Non, se Bondye ki ba li, se pa ou ki ba li, Bondye ki ba li. Si yon moun t ap voye flè pou mwen, m pa kwè se atè a la ou t ap lage, ou di m se atè a ou jwenn li. M jwenn li sou yon bwat atè a la baby. Ok m pa konn si moun What's up guys? Welcome back baby nan yon lòt ti tèt video. Kòm nou deja konnen mwen menm se Sœur Shama, nou deja konnen non an baby. Si nou wè m parèt mwen sèl mwen nou deja konnen what's going on, pral gen prank nan ti tèt channel lan, channel lan pral cho talè konsa. Jodi samdi. Frè Chris pa al travay, li off, li lakay la, m kite l lakay la avèk Yami. M te gen pou m al fè zong mwen, epi m di frè Chris ok m nan lari, m gen plizyè bagay m pral regle, m nan lari, li menm ret lakay la avèk sè Yami. Epi pandan m ap kondwi an la guys, ti ide a monte nan tèt mwen. M gen plizyè moun ki voye ti prank sa pou mwen, but sa fè lontan m pa t janm fè l. So pandan m nan lari a la, m di poukwa pa m pa fè ti tèt prank lan. Sa m pral fè? M pral fè zong mwen la, lè m sot fè zong mwen, m ap tou pase nan yon shop kote yo vann flè. Tou pre an la, epi m al achte yon bèl bouke flè avèk yon kat. M pral ekri nan kat la, byen ekri. M pral di, m pral fè tankou se yon moun, tankou se yon moun ki te renmen m oubyen yon ex mwen, tankou k ap gade m nan channel lan, lè l ap gade m avèk frè Chris, kijan li wè non li, se konsa. Epi moun nan pral di m santi se mwen ki ta nan plas Chris. Gade kijan n ap byen viv, m santi se mwen ki ta la, kounya la se mwen ki t ap nan plas frè Chris, Yamile se pitit mwen li t ap ye, bagay sa yo, m toujou renmen w, m toujou la pou ou, nenpòt lè w bezwen m pa ezite rele m, bagay sa yo, m pa bezwen konnen sa m pral ekri, lè m fin ekri yo, m a konnen kisa m ap ekri. M wè plizyè moun ki fè l, yo mete flè a anndan kay la, but mwen menm sa m pral fè, m pral. Lè m tounen lakay la, m ap kite, m ap sere flè a nan dèyè machin nan. Sa vle di frè Chris p ap janm wè flè a. Kounye a la mwen m ap antre san flè a. Kounye a la frè Chris gen pou l soti pou l al fè cheve l pita. So lè l fin fè cheve l, epi m deja konnen lè l pral vini. M deja konnen lè l pral vini. Kounye a la, wi, kite m louvri AC a. M pa t fèmen l, chalè a monte. Epi kounye a la m ap mete flè a devan, avèk tout kat la devan pòt la. M ap fè tankou se yon moun ki vin delivre. Ou konnen isi lè w achte yon bagay, lè yo vin delivre lakay ou, yo mete devan pòt ou. Si pa gen moun nan kay lan, yo lage devan pòt la, kounye a la ou menm, si w pa te la lè w vini, w ap jwenn li. La m ap tou pran yon lòt bwat ke yo te delivre deja, m mete devan pòt la, epi m mete flè a sou li. So l ap konnen m gen package ki vini, bagay yo vin delivre lakay la ansanm avèk ni flè a, ni kat la ansanm. Epi m ap mete yo devan pòt la. Kounye a la se li menm, lè l ap rantre, epi l ap tou rantre, l ap jwenn yo devan pòt la, l ap pran yo epi antre ansanm avè m. Epi lè l antre, m ap di, oh my God, baby, ou pote flè pou mwen, sa fè lontan. Dènye fwa frè Chris ban m flè, sa fè 2 semèn. Ti ti flè a lakay la, la, yo pouri nan po flè a, tankou yo fennen kò a, yo lage. Epi, l ap di, wow, baby, sa fè 2 semèn ou te pote yon flè pou mwen, m te byen swaf yon lòt, mèsi anpil, bagay sa yo. Epi m pral wè reyaksyon frè Chris, kisa l ap di, kisa l ap fè. N ap wè talè, guys. Ouh, gade yon chalè. Alright, mes amours. Ok, guys, kounye a la m rive. Kote m pral fè zong lan bò la yo. Oh, men la. Se la menm. Yeah, so guys, m pral rantre. Epi, n ap wè talè. Ok. Sa se outfit Sè Shama. Wè. Oh my God. So, m pral rantre kounye a. Sè Shama pral rantre epi lè m fini n ap wè. Kamera pral chaj. Rès vlog la ap fin fèt nan telefòn mwen. N ap wè talè, m pral rantre kounye a. Bye! Kounye a la guys, mwen anndan salon, m ap tann yo di m se pou m chita pou 10 minit anvan gen yon moun ki disponib pou ki fè zong pye m. Se zong pye m sèlman m vin fè. M ap tann yo, nou wè kijan yo fè anndan. Yo mete vit, gen yon vit ki separe ou menm avèk moun nan k ap fè zong ou an. Sa vle di e pa vrèman gen kontak. Epi chak moun ki leve, yo siye chèz yo, yo flite yo ak Clorox, bagay yo wipes everything. Epi yon lòt, anvan yon lòt moun ka rantre. Kounye a la m ap fè zong mwen la, m prèske fini. Epi lè m soti la, m pral soti pou m al nan flè. Nou wè kijan yo bare nou. Tout moun mete kach nen, tout moun bare. Yo fè tout jan yo kapab pou yo fè lajan, nou konn kijan moun USA ye. Se lajan k ap pale. Ok guys. Finally, Sè Shama soti nan Bèl salon kote m t ap fè zong lan. Ban m montre nou pye m. Ah, m met yon ti koulè, yon ti koulè ble. Nou wè ti bagay la toujou nan pye m paske yo poko fin sèch, but m pa ka rete. M pral desann pye pantalon m la pou m ale. Paske lapli make, lapli pral bouche la, e m pa renmen kondi lè gen lapli, guys. So, m ap prese pou m gentan rive nan shop kote m pral achte flè an. Nou wè m fè sousi m tou, wi. Aprè nou te wè sousi m talè a. Sè Chama fè sousi li. Gen lontan m pa fè sousi m wi, depi lè karantèn nan kòmanse a. Sousi m te pati pati a, e sa k fè jodi a m pa t fè yo ak kreyon, m te kite yo pou m te ka, mwen wax yo. Wax la, yo fè l ansanm avèk yon bagay ki cho, yo pase anba, li fè mal wi. Li boule, but m fè l kanmenm, paske lè m fè l konsa, sousi m rete konsa pou yon 3, 4 semèn anvan yo pouse ankò. So la, mwen nan parking nan, m ap chèche kote m pake. Epi m pral pran ti tèt machin nan, m ale, m gentan kouri pou m ale pou m al achte flè an. Paske menn rezon k fè m soti, se pou m al achte, pou m t al achte flè an. M wè lapli bouche, so m ap prese la m prale. Let's go. Alright guys, m prèske rive, lapli a kòmanse. M prèske rive kote m prale. Apre limyè sa la, m ap just rantre la epi m ale, m al achte ti tèt flè a. Apre sa, pou m prese kouri pou m al lakay mwen. Alright guys, m rive kote m pral achte flè an. Gen lapli, m pa gen parapli. M ap oblije desann kanmenm pou m pete kouri pou m rive anndan an. Epi pou m pran ti flè a pou m tounen. Alright guys, men flè yo. M rive la, m poko konnen kiyès m ta pran. M pa twò rayi sa non. Yeah, I think m ap pran sa. Sa nou panse? M pran sila guys. Kounya la m pral dèyè kat la. Alright guys. M rive kote ki gen kat yo. Fò m ta pran bèl ti kat. Alright guys. M ap pran ti kat sa. Alright, m gen kat. M gen flè. Ouh, lapli, lapli. Kat la nan valiz mwen. Men flè a guys. M pral sere flè a dèyè machin nan. Fò pa vin nan machin mwen tou. M pral sere l dèyè machin nan. Epi pita, pita lè Francis vini, m ap mete l devan pòt la. Oh, Jesus Christ. M pral ale. N ap wè lakay la. Ok, guys. Men sa kat la make. Nou wè? Kat la make, to remind you, pou m fè w sonje, how much I need you, konbyen mwen bezwen w, how much I appreciate you, konbyen mwen apresye w, epi how much I very very much love you, e konbyen mwen renmen, mwen renmen, mwen renmen w anpil. Se sa kat la make nan paj sa. Sa vle di sa li vin avè l la menm, but mwen menm, sa m pral ekri yo se la m pral ekri yo. M ap ekri yo an anglè tou, paske m pa ka ekri an kreyòl, paske fò pa konnen ke gen kèk moun an kreyòl ki pral vin voye yon kat ban m an kreyòl la. Fò nou panse pou nou fè bagay yo. So, ok, moun nan ki te voye ide a ban m nan, li te voye voice kisa pou m mete nan kat la tou wi. Fò m ta va ekoute kisa li di. Kounya la lòt prank ankò, men lòt prank sa se lundi pou ta vey fèy pandan lè travay pou soti pou achte flè a, kounya la pou ekri nan kat la. Pou ekri nan kat la, kat pou achte yon bèl flè, pou ekri nan yon kat, men fò ta va ekri diferaman. Si kòmsi ou ekri kole, lè sa w ap, lè w ap ekri nan kat la, w ap ekri dekole, w ap ekri detache. Si w konn ekri detache, kounye a w ap ekri kole, w ap chanje ekriti w yon fason, tankou se yon moun ki ap, kounye a moun ap ekri, w ap di konsa ke cheri, mwen renmen w a chak fwa, mwen tout kote w ye m ap swiv ou, m santi se ou, se pa nèg sa pou ki ta jwenn ou, jan m wè non l sou YouTube la, m wè se Chris li rele, se pa Chris pou ki ta jwenn ou, se nan men l pou ta va ye, bagay sa yo, a chak fwa m ap gade Yami, m santi se pitit mwen pou Yami ta ye. M si kòmsi w ap pale, m pa konnen si se yon bwokant w ap achte, kòman w ap fè ekri tout bagay sa yo. Bagay yo anpil. Ou di konsa ke wè m chèche kote w ye, m ap swiv ou, m chèche kote w ye jiskaske m arive m jwenn adrès ou, bagay sa yo, m swete ke w resevwa flè sa, e m pa konnen kijan w te ka di sa. Hey, genlè fwa an kreyòl m ap oblije ekri tout bagay sa yo. A chak fwa w ap gade l, W ap sonje l. E kote w ap mete l la, w ap panse a mwen menm ki toujou gen yon lanmou, yon lanmou pou ou. Menm lè ke flè sa ta va fane, pa bliye ke lanmou ke m gen pou ou li p ap janm fin fane, paske a chak fwa m ap sonje w pou pwogrè, pou sa m wè w fè, m santi ke se ou menm pou ki ta bò kote m, pou m ta fè pwogrè sa yo. M pa konnen èske w ap rezime sa m di a, men sa vle di pou montre ke moun nan, i still la, i still renmen w, sa vle di li vle kòmsi pou ta kite Kris, pou ta kite Kris pou ta vin jwenn li nan sòt jan l ap di an, se pou bon wi, se bagay sa yo. Kounye a la, men, m pa konnen kòman w te ka fè sa, I don't know, oubyen. Ooh Jezi, kijan m ta kòmanse lèt la la? Kijan kay la fèt? Ok. M pral ekri a ou menm, bèl fanm ke m toujou renmen an. Men kat la, m mare nan sa. Oh, m bouche adrès la. M make non m, m make tou non m, epi m mete adrès mwen. Avèk tout bagay nèt. So lè frè Chris vini, frè Chris pa ka di ke se pa yon moun ki voye sa pou mwen. Gade yon bèl ti, yon bèl ti chou m fè sou kat la la. 2 hours later. M gen nenpòt inèdtan m ap veye frè Chris la, frè Chris pa janm vini. Se yon moun lè w di w lè li fè cheve, li pa mande tounen menm. Tankou m te ka di w, genlè se li ki fè cheve moun, e pa li ki fè cheve. Ou wè? Frè Chris ale depi bò sizè, men uitè li poko ka tounen. Bagay la fè m, li fè m cho m frèt. M cho m frèt guys, frè Chris pa janm tounen. Shoot. I don't know what to do. 2000 years later. One, two, three, come on! Baby. Hey. Hey, sweetie, how you doing? Baby, mwen fè cheve w depi sizè, gade a kilè w ap vini. M t al lave machin nan tousuit la. Poko baby. Ban m yon flè devan la. Hein? Sa wè devan? What? Happy birthday to you. You bring flower, hey. Happy birthday to you, No, m pa pote flè. Happy birthday. M jwenn flè a devan. Boy, that's your gift. Non, baby. Ti flè ou pote pou mwen lòt jou a, li fane, m di kounye a ou poko pote flè toujou. Happy birthday, mommy. Wow, look, Yummy, it's a nice bouquet. Daddy send it for mommy. Daddy bring it. I like it. Happy Wow. birthday, mommy. Baby. Baby. Ou gen rezon pote flè la, men si ou pa t pote flè sa ou pa t ap rantre. Guys. Ou pa t ap rantre la. Wi, paske fò li Baby, baby, stop pou mwen, stop pou mwen, stop pou mwen. Flower. What you mean stop pou ou? Flower, flower, wait, wait. Lè moun nan ap di, yo ba w pwen. Kiyès moun pou ki ta ban nou pwen pou mwen? Apa moun nan di konsa, I regret that I'm not your husband. So sa se on ex ou voye flower pou ou? Ex ki voye flower. Ok, men se pa mwen ki pote flower, m jwenn flower a devan. You bring it, you fè mwen Okay, the beautiful woman that I always love and regret. I just wanted to let you know how much I need you right now. I watch your video on YouTube every day just to see you and regret the fact that I'm not in your husband. And, bon, ok, men li ekri la, di mwen se pa mwen. Fin li, ban m tande. Ok. Yami, sit down, sweetie, sit. He must be proud of. I'm coming, Yami, I'm coming. Yami, chita. Now to have you and your beautiful daughter, please receive this bouquet as the symbol of my affection. But, m pa di tankou on ex pa ka voye on flè pou ou, but èske tankou se mwen menm on fi te voye on flè pou mwen la, kòman w t ap reyaji? Se sa m ap di w la. Men se gason, e kòman pou on gason, kòman pou on fi ta voye Non, m pa di se on flè, non, on fi te voye on lòt bagay pou mwen. I don't know about this baby. Ou tapaj w ap fè baby. Bon, men m jwenn li devan, baby, men m jwenn tout bagay yo devan, men moun nan, men al fè w wè, baby. Kòman w ap di mwen? Okay, kiss To my beautiful, to the beautiful woman that I always love and regret, I just wanted to let you know how much, baby. Melody, to remind you how much I need you and appreciate and how very much I love you. Baby. What? Amazon ki deliver? Kòman m fè konnen ki t ap delivre? M jwenn li devan, m jwenn li devan la. Yo pa t pral la pou ou? No. Oh, ou pa konnen sa k delivre. Ou pa konn sa k delivre non. Baby, tapaj w ap fè. Apre ou, ki moun pou ki ta va voye flè pou mwen non? Ah, mwen, ou wè se handwriting mwen sa ye, ou jwenn flè ou pran, ou wè, ou di konsa, se ke ou te nan pale ak moun sa, si w pa nan pale avè l, kòman li fè voye flè pou ou? Ki moun m ta pale ansanm avè l pou ki ta va voye? Men ti flè sa ou pote pou mwen lòt jou la, gade ki jan li fane. Non men atis ou pa ka, mwen menm m konn pote flè pou ou, m pa konnen. Ti flè a fane, so lè mwen vin avèk sa, m panse ke like ou just wè sa fin ou pote pou chanje, kounye a w ap di m se moun ki voye. Bon ok, ou di m di se moun ki voye baby, èske se li ou pa ka li, èske ou wè se mwen ki ekri bagay sa? Ok, like I don't really don't like the way you acting. Baby, m pa gen moun ki te ka fè moun travay konsa. M pa gen moun ki te ka fè. Ok, m di w se pa mwen ki voye baby, I don't like the way you acting. You bring it, ou pote, w ap di se pa ou ki voye. Kounye a akize w ap akize m la de kisa? I don't wanna argue with that. Baby. Baby. Ok, m di w se pa mwen ki pote flower baby, m di w se pa mwen ki pote. Men ou rantre ansanm avè l. M jwenn li devan, men bwat la m vini avè l, m jwenn yo devan baby, m jwenn. Èske w wè sa se handwriting? Si m te bezwen ba w on flè, se kache m ap kache m ba w on flè, èske m pa konn pote flè pou ou la? Non, ou pote, mwen menm, sa fè m gentan kouri sou ou, m panse se ou menm ki pote flè pou mwen. I understand, but m just di w se pa mwen ki voye, men kat la moun nan voye, baby. Ki moun, ki non, ki How do I know? Ou konn ak ki moun ou t ap pale, ou konn ki moun ki voye? M pa gen moun m t ap pale ansanm avèk baby, oh. Bon m marye, m lakay mwen, m gen pitit, poukisa m ta ap pale ansanm avèk yon moun jis pou moun nan ta ka voye flè pou mwen? Baby. Pa gen okenn non sou li? Wow. Kite m jete flè sa a pou m mete lòt ti flè yo nan bouke a. Oh my God! Lontan sa w pa pote flè pou mwen frè Chris. Ti flè sa yo gen 2 semèn la, li te lè li te tan pou yo te jete. Ah men jan wap aji a non, m di w pa pran kout bagay, wap fè kòmsi wap pase sa map Ok baby, ou menm ki mari m, si se pa ou ki pote flè, kiyès ki voye? M di w se pa mwen menm ok baby, men moun nan mete kat la e di w li regrèt ou. M pa gen pwoblèm tankou yon moun ka renmen w, se nòmal ou te ka gen yon moun ki toujou renmen w, that's normal, m pa fache avè w pou sa. Sa vle di mwen menm ki bon moun adrès an ki voye flè pou mwen la? Non, se Bondye ki ba li, se pa ou ki ba li, Bondye ki ba li. Si yon moun tap voye flè pou mwen, m pa kwè se atè a la ou tap lage, ou di m se atè ou jwenn li. M jwenn li sou yon bwat atè a la baby. Ok m pa konn si moun nan ka vin mete li menm li m pa konnen. Ok kòman moun nan di moun nan di se sèl video lap gade sou youtube. Kòman fè lap gade video sou youtube pi konn adrès ki kote ou rete. M pa ba moun adrès mwen. Ok i ok ok what are you telling me right now? Se pa mwen kap di baby se pa mwen. Ok ok baby ok. Let me tell you. Vrèman vre m gon moun m tap pale ansanm avèl semèn pase but m pa kwè se moun sa ki ta pale. Oh gon moun wap pale avèl ok men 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 m pa konn koze wap pale a la. Yami don't touch. Kòm ou konn ki moun li fè, m di w se pa mwen. Ou pa konnen ki moun, pa gen non ki ekri sou li. But m pa fache avè w, men m te ka, m pa fache avè w, but pa pase sa m ap di w la nan betiz pou fè m di w wi se mwen ki pete flower, mwen ki pote. Se pa mwen ki mete pote flè, Men ki se ou pote. Michel, mentnan m pa ka kwè Barbie pa reponn. Yami, be careful, I don't want you to fall down, please. Ou pote flè a pou mwen, se madanm ou m ye. Si w ap pote yon flè pou mwen, ou pote yon flè pou mwen, m pa wè ki mal sa gen ladan, pou kanpe la w ap di se pa ou ki pote. Poukisa m ta ap ba w manti? M di moun nan e pa mwen k pote bagay la, pa m chita ap fè diskisyon an, se mwen k pote flè a. Antouka, yo byen bèl, m renmen. Yeah, thank you. Good luck. I love it. Se, baby! Baby! Dude, crap! Guys. Baby! Baby, m Oh no! Baby! Come here! Where did I go? What happened? Baby soti, baby ale, daddy's gone. He just have he must go with his friend. Daddy, where are you? Daddy, where are you? I'm going to the mailbox. What happened? Baby, it's a prank. It's a what? It's a prank. Oh no! What you mean it's a prank? It's a prank. Oh my God! It's just a prank. Where is the camera? Oh my goodness, like I hate you though. Come on. I got it! I got it! I got it! So you prank me, Daddy, I Yami? prank you. You prank me, Yami? It's just a prank. It's just a prank. Alright, Team Shama, Team Team Shama, baby, jusqu'au bout. Team Shama, Team Shama. Wè kòman m rete? M te nève vrèman, ase l ap chita ap fè m nève. M pran san m vin pot figi m devan kamera pou m di Team Shama. Yes! Kòman nou wè sa k ap fèt la? We are family. We are family. We So, babe, we don't play like that, guys. What you mean I don't play like that? It's just a prank. Kisa w panse? M te vle panse se yon lòt moun ki voye pou mwen. Ok, m di w se yon moun ki voye w ap fè diskisyon avè m, se mwen ki pote flè la, alò m di w se, e sa k fè m nève wi. Non, non, ebyen se sa k fè m nève menm, paske w ap plede di m wi se mwen ki pote l. That's what I don't like about it. Yami, M di w se pa mwen menm, w ap chita ap di m se ou menm, se mwen menm ki pote flè a. Got him, guys! So, si w te renmen ti tèt videyo sa, pa bliye like, kite kòmantè ke nou, epi pataje. Si w poko abòne, abòne, n ap wè ankò nan yon lòt videyo, baby. See you next time. À la prochaine. Peace. Peace. Se Shama out.